Les adresses IP sont très importantes lors de la configuration de périphériques réseau. Nan modil sa a, nou pral montre nou kisa k on adrès IP e kòman pou jwenn adrès IP ki sou òdinatè w la. Rezo itilize yon mòd de kominikasyon fiks, e sa yo rele pwotokòl rezo. Sou entènèt oubyen sou yon rezo lokal ki konekte a entènèt, se sa yo rele TCP/IP. TCP vle di Transmission Control Protocol, ou an fransè, Contrôle de transfert de données. Done sa yo ke rezo an sipoze voye yo divize an plizyè pakè TCP. Pakè sa yo, non sèlman yo gen enfòmasyon ke w ap voye yo, men yo gen enfòmasyon sou non moun k ap voye enfòmasyon an avèk moun k ap resevwa enfòmasyon an. Pwotokòl IP ke w ap gad la, se li ki asire transpò de pakè TCP yo. IP vle di Internet Protocol. Moun k ap voye enfòmasyon an avèk moun k ap resevwa enfòmasyon an, toulède gen yon adrès IP. Adrès sa yo toujou gen 4 blòk chif ki separe pa de pwen. Li pèmèt kominikasyon ant yon ekspeditè, pa egzanp yon sèvè wèb ki ka nenpòt ki kote nan mond lan, e yon destinatè, pa egzanp òdinatè w la. Adrès IP òdinatè w la fasil pou w jwenn. E si se Windows XP, ou klike sou Demare, ou al klike sou Egzekite. Answit, ou tape cmd ki vle di kòmand, epi w klike sou OK. Epi w tape ipconfig. Lè w fin peze Enter, plizyè enfòmasyon pral afiche nan ekran an, pami lèkèl adrès IP w la. Ou tape exit pou w ka sòti nan ekran sa a. Lè òdinatè w la kominike a entènèt, li itilize yon adrès IP inik. Men atansyon, si òdinatè a fè pati de yon rezo lokal, LAN, li itilize yon IP entèn. Pou sòti sou rezo a, li pa itilize menm adrès la. Donk, pou òdinatè a ka voye done sou entènèt, yo voye done an sou woutè a, epi woutè a li menm, li voye done an atravè adrès IP ki konekte sou li a, adrès IP ekstèn li. Nou ka di ke woutè a jwe wòl tradiktè. Pour ce faire, le routeur utilise la technique NAT, Network Address Translation, traduction des adresses réseau an fransè l vle di. Donk NAT tradui adrès IP lokal òdinatè w la an adrès IP ekstèn woutè la. Donk se gras a teknik sa a ke woutè ke w gen lakay ou a jwe wòl tanpon ant rezo lokal ou a e rezo entènèt la. Nan yon LAN, òdinatè yo fè pati de menm sou-rezo. Yo gen prèske menm adrès IP, sèl sa ki diferan se ke katriyèm gwoup de chif la ki pa menm. Pa egzanp, nan yon sou-rezo, yon òdinatè ka gen adrès IP 192.168.10.1. Ou lòt òdinatè ka gen adrès IP 192.168.10.2. Tout òdinatè ki anndan yon sou-rezo gen menm mask de sou-rezo. Se gras a li ke woutè a gen yon ide de kantite òdinatè ki ka anndan sou-rezo a. Nan yon rezo ki pa twò gwo, li ka 3 fwa 255.0. Sa vle di ke nan yon rezo lokal ke 3 premye chif adrès IP òdinatè yo dwe menm bagay la. Se sèlman dènye chif la ki dwe chanje pou chak grenn òdinatè. Tout sit wèb ke w ap monte sou yo sovgade sou òdinatè ki konekte li menm a entènèt. E òdinatè sa a gen yon adrès IP inik ki pèmèt ou jwenn aksè a sit wèb sa a. Pou evite ou menm, antanke moun k ap aksede a sit wèb sa yo, pou ap antre pil chif sa yo, yo tout konvèti sou non domèn. Pa egzanp, www.disney.com tradui tou senpleman adrès IP 280.128.192.10. Se yon sèvè ki jwe wòl de konvètisè an adrès IP an non de domèn. Yo rele sèvè sa a sèvè DNS. Se founisè entènèt la ki mete sou pye sèvè sa a. Konsèp sèvè DNS, NAT, mas de sou-rezo, epi TCP/IP trè enpòtan pou tout moun ki deside konfigire pwòp rezo pa yo. Donk, bòn chans!